Ok. M ap pwofite salye lemond antye. Miami, New Jersey, Boston, Kanada, Brezil, Chili, Lafrans. M ap pwofite salye tout jounalis k ap fè yon bon travay nan peyi a. Tankou Liliane Pierre Paul, Valery Lima. M ap pote nou plent pou yon frè nou k ap pale nan sa li pa konnen. Tankou yon gwo jounalis, m gen respè pou li, tankou Louko Dezi. Mon frè, m ap di w sa tout senserite, pale nan sa w konnen. Lè w ap fè jounalis, fò w byen enfòme avan w pale. Sa w di yo, m ap ba w gabèl, m ap peye w pou bouch ou. M ap peye transpò w pou w antre nan lokalite Dedin Senpyè pou w mande enfòmasyon de kanal nan 4 pwent peyi a. Si w pa jwenn yon bon nòt de mwen menm, m ap peye w. Depi m sot nan prizon, mwen pran chemen kiltivatè a. Depi avan m t al nan prizon, m te yon kiltivatè. Y ap di w se jèn gason ki travay plis nan Latibonit. E tou, si w wè yo di w gon peyi nan Latibonit, moun ka vin kache, ki gen sekirite, li rele Dedin Senpyè nan poutèt Kanal Divan. Lestè te gen pwoblèm lòt jou, vòlè debake Lestè, tout nèg ki gen kòb Lestè, k ap chanje lajan ameriken, tout vin dòmi lakay mwen. Se mwen k koupe vòlè bèf, vòlè milèt, vòlè bourik, malfektè cheval toupatou nan Dedin. Frè, menm komisarya w ap pale a, mande polis yo, si gen defwa lè y ap soti nan nwit, wout la konn bloke ODVA, se ba kanal yo vin pran avè yo pou m akonpaye yo pou n al ouvè wout la. Moun Okap, Pòdepè, tout pati di nò a, felisite m. Se mwen menm ki fè machandiz yo kapab pase. Mon frè, m pa konn kote w jwenn travay sa a, bagay sa w pale a. Si se yon kòb w ap fè, pran kòb ou nan men moun nan, men pa lonmen non. M konnen se de bi k pou fè w pale konsa. Oubyen yo ba w yon lajan, oubyen poutèt nèg yo ofri m kòb pou m ale Gonayiv, pou m al ede yo goumen anfas lapolis kont Jovenel Moïse, m pa asepte ale. Poutèt m pa asepte ale a, li ka se yonn nan bi ki fè ou foure bouch ou nan bagay sa. Paske m pa yon egare, m pa ka prezidan, m pa ka senatè, m pa ka depite. M p ap kite pyès nèg mete m devan ankò tankou an 2004 pou m al batay pou yo, pou m al voye yo prezidan, senatè, oubyen pou y al fè tranzisyon, apre lè yo fin chèf, yo menm ankò pou yo mande arete m met nan prizon. M te pran l deja. Chat chode nan dlo cho kwè l wè dlo frèt li pè l. Mon frè m ap swete w pale nan sa w konnen, kanal pa yon gang. M rekonèt Ti Odma tou li gen anpil patizan, ou ka byen patizan Ti Odma ki fè ou ta vle mete m nan menm panye a Ti Odma. M pa nan menm panye a moun sa yo zanmi. Si w vle ou ka vin fè odit sou tout sa m posede nan Latibonit. M ap ba w pèmi pou vini nan Latibonit pou vin fè odit sou tout sa m fè nan Latibonit. Y ap di w tout se alaswè kanal divan l fè yo. Travay mwen travay latè. Mon frè, m pa gen anyen avè w, m pa gen anyen kont ou. Tou senpleman, sa w pale a ou pa konnen l. Mwen fè jaden m, m pral voye plizyè videyo ba ou sou nèt la pou w wè yo. Mwen fè jaden m, yon bann gadè bèt, lage bèt nan jaden m, rejèn mwen jounen ap vann 80 dola, 70 dola, etèn moto a, 70 dola, 80 dola. 10 moun konte konbe l koute pou bay manje, pou bay bwè, pou plante, pou lè w konnen w pral rekòlte, nèg yo lage konbyen bèf nan jaden m. Chak fwa m kenbe yo, yo vin mande m padon, m bay yo, m ba yo bèt yo, pandan 8 a 5 fwa. Dènye fwa m kenbe yo, m touye ladan yo. Nou konnen m gen kran mwen menm Louko Dezi. W ap di w, w ap pran jounal, w ap pran mikwo pou w ka demegri moun. Ou pa gen kran, mwen m gen kran. Tout sa m fè m siyen dèyè l. Ok frè. Tou senpleman nèg yo lage bèt nan jaden m pa ka vann bèt nèg la. Si m t al vann bèt nèg la ou menm ankò k t ap voye moute, vye vòlè m ye. Se jaden m nan pou m vann. Se a jaden m nan m met pitit mwen lekòl. Ok frè. Nèg yo pa vle kite m rekòlte jaden m avèk bèt, m oblije tiye de twa ladan yo. That's it pou yo ka kite m jaden mwen bro. Epi Louko Dezi m ap di w byen ou pa konn ak ki moun w ap pale a. Vin mennen ankèt Dedin. M se yon nèg k ap fè sosyal frè. M met 10 timoun lekòl ki pa pitit mwen. M pral mete toujou. Sa jaden sa yo, m peye lekòl pou yo. Demen, timoun sa yo m met lekòl la, gen ladan yo k ap doktè, gen ladan yo k ka polisye, gen ladan yo k ka yon jounalis tou. Se di ke m ap ede peyi m. Ou pa dwe pran kòb nan men moun pou kite moun ap ba w pawòl san w pa enfòme pou bezwen demegri m Louko Dezi. Louko Dezi fèt atansyon. Ou wè mwen menm, w ap pale avè l la, m pa yon nèg sòt. M rekonèt se nou menm jounalis sa yo k ap kraze peyi. K ap kraze peyi, epi e nou menm ankò k ap ban m korije bouch mwen an patan. Leplipa de jounalis mwen m ta vle di. Se nou menm k ap kraze peyi an. Epi se nou menm k ap voye moute sou moun, k ap fè travay serye nan peyi a. Zanmi si e poutèt m pa al goumen Gonayiv kont Jovenel Moïse, ou fè sa, oubyen si se yon lajan k nan men w, monchè, chache kote pou foure pye w. Paske frè m, m se yon fiti Desalin. Ok? M pa yon vòlè ni m pa yon kidnapè. Al mande nan tout peyi nan Latibonit la, se kot kanal rete a ki gen sekirite. Li rele Dedin Senpyè. Ok frè m. Ok. Ok frè m. Tou senpleman, yè swa m te branche w. Mwen t ap tande w. E tout Dedin t ap tande w. Se e pandan m nan dòmi m tou malad, de twa elèv lekòl vin moutre m, vin pot telefòn yo ban m, y ap fè m wè kòman w ap pale de mal de Kanal Vivan. Ebyen Louko Dezi, m ta mande w pou w resezi w, oke, sou tout sa w di yo. M pa yon gang. Wè kote m kanpe a devan biznis mwen m kanpe. Alaswè di mwen fò mwen. Ok? M pa yon gang ni m pa yon vòlè. Fèmen, fèmen.